se moun tou. Topiyan se yon jèn gason ki pèdi papa l depi l tou piti. Men akoz de fèb mwayen ekonomik manman l, manman te deside remèt li a yon matant li ki rete nan vil pou l wè kòman li te kapab sove edikasyon sèl pitit gason l lan. Men depi jou manman te remèt matant lan Topiyan, li pa janm antre nan vil lan pou l vin wè Topiyan. E matant lan li menm t ap viv sèlman ak Topiyan nan kay, li pa t janm voye Topiyan yon jou al wè manman l. A laj de 15 an sèlman, Topiyan te gentan rive nan sizyèm ane fondamantal. Yon bon jou matant lan leve l ap chèche yon kòb nan kay lan, li pa wè l. Men l pa t fè ni de, ni twa panse, li te di se Topiyan ki pran kòb lan. Malgre tout bri, tout sa matant lan te fè, men Topiyan li menm pa t gen kòb nan men l pou l te remèt matant lan, matant lan te deside met Topiyan deyò. Topiyan li menm ki pa t sonje wout pou l retounen kot manman l e ki pa t janm pran nouvèl manman l, li te deside ret nan vil lan, al dòmi nan lari, dòmi sou plas piblik pou l wè kòman li te kapab simonte eprèv yo e pou l reyalize sa l gen pou l reyalize nan vi l. Malgre li te jwenn anpil bandi, gangstè, chimè ki te mande pou l kapab entegre nan gwoup gang, men Topiyan li menm, li te gen yon rèv, li pa t deside. Men li te simonte anpil, anpil pwoblèm nan vi an. Mwen se moun tou. Cheri, m santi telefòn mwen ap vibre, m pa konnen, m ap fè yon ti sòti. Men pran apèl la pou wè kiyès k ap rele w. Non cheri, kouman m pran apèl la bebe? Bon m fè yon ti sòti, m al pale ak moun nan konn ki moun k ap rele m bebe. Bon cheri, kounya ou gentan vin mete m la epi ou gentan ap sòti, poukisa la? Cheri, pa vin kòmanse la non bebe, silvouplè. Men ou gentan vin nan yon kay ansanm avè m, ou gentan ap sòti, ou pa ka ban m ti tan nan kay la. Pou m ka ale, pou m ka al pran apèl la, dakò? Tèt chaje. Men pa mize non, vini kounye a wi. Dakò boo. Paske fò m konn tout sa w ap regle. Tèt chaje. Sa m ta fè la? M nan lari a, men lapli a pran m nan lari a. Men la m ap oblije dòmi la. Idèm pou mwen wi ma cousine. Oh! Ya, kòman w ye menm papa, kòman w ye? Bon, m la, m la. Mwen te konnen. Sa k ap fèt? Mwen te konnen, m te nan lari a. M rekonèt misye, misye se yon ti patnè m te kwaze avè l nan lari ki t ap esplike m pwoblèm li. Ya. Monchè, m pa sòti fasil menn. Te gen yon bagay ki te pase, m pa sòti fasil. Ou konprann? Men nan ti sòti m fè a, men m pa janm kwaze avè w nan lari menn. Se sa, m toujou nan lari a vrèman, m pa janm wè w depi lè nou te fin pale a, m pa konn. Ya, ou konnen m te pwomèt ou m t ap retire w nan lari a. Ou konprann? M te pwomèt, m te deja pwomèt ou sa. M te gentan gen espwa, men aprè lè m vin pa wè w, m panse se manti w ap ban m bay sa. Non monchè, m pa t ap fè yon bagay konsa paske w se moun tou. Ou konprann? Paske w t ap esplike m pwoblèm ou, ou se moun tou, m pa ka kite w nan lari a. Bon, cheri, se pa vle di pa la. Kèt mesye. Pandan plizyè fwa misye ap fè m vin tann li, epi e lè misye vle l ap rive sou mwen menm. M konnen w p ap vin ankò menn. Bòs sa ou konnen m pa ka gen randevou avè w pou m pa vini bòs la. Sa k gen la menm? Anfòm wi la. Jan m wè w la m wè w anfòm vre paske m wè vizaj la chanje. Bagay yo kòmanse chanje pou mwen vre wi papa. Bagay yo kòmanse chanje bòs la. Alò, m kwè kanmenm misye te gentan pale avè w, donk l ap mennen w bò kote yon bòs e ou wè ou santi w ap viv avèk yon bòs. Bon, m kòmanse santi sa men ofiramezi m santi ka gen bagay m ap swiv pou m wè. Paske e dè sa m ye. Ebyen ban m di w byen enmen. Wè lavi an, li di w ban m ma ba w. Donk menm Bondye ou wè ki ba w sante, ki fè w jwenn travay lè w ap mande l travay, li mande w de retou, m te kapab di pou w ba l kisa? Se loure l, oke, al legliz, fè lwanj pou li, mache temwanye. Donk nenpòt sa w bay yon moun de retou, fòk ke gon echanj ki fèt. Misye m ap pral avè l lakay m te gentan pwomèt li m ap retire l nan lari a. Ki bò? Nan kay kote w pral mete m la? W ap tou al avè m, silvouplè? W ap tou al avè m? M ap tou al avè w, m ap tou al avè w. Ki bò? Talè, ki bò w pral avè l la? Pou mizè w di m ou sot pase la, kounye a w dèyè yon lòt moun pou w mete yon moun ou pa menm rekonèt? Non. Sa w panse de sa kouzen m? M pa dakò non. Se verite wi kouzen. Kouzen, kouzen, kalme w pase m pa ka kite l nan lari a, se moun li ye tou. Se pa vre non. Sa kouzin mwen di se verite, e pa nenpòt moun. Si ke w pral avè l lòt bò a, mèt konnen m pa pral lòt bò ankò. Ah cheri, cool non cheri, cool. Ok, pou la tèt misye, pou kraze fwaye w avèk kouzin nan? Non, patnè, non, non, kouzen, tande, pa fè sa. Si ke w bezwen pral lakay ou, ou mèt al avè l, men pa konseye ke l pa ret lakay ou. Nou menm nou la nou pa fè kado. Sa vle di wè sa w ap viv de li menm la a, menm lè w poko bay syè w pou li, men w pral bay syè w pou sa ke w deja ap viv sou yo la. An palan de kisa? Wè sa w ap gade la wi. Depi w gen sa nan men w, si w fè yon jou san manje w p ap fè 2 jou. E depi w gen sa nan men w, tout moun respekte w. Men l ka detwi w. Fò w konn kòman w ap jere l. Pandan, bon, m pa konn kòman bagay yo pral fini, men pandan se w ap di sa, bagay sa w mwen la, e yon fim m konn wè wi. Èske w poko sèvi a sa deja? Non. Se sa fè m di w nan fim m konn wè yo, m poko wè yo, nan fim m konn wè yo. Enben lavi a s on fim. Paske m raple m ke gon gwoup rap ayisyen ki te di lavi a s on sinema menm lè n pa nan stidyo Hollywood. Sa vle di wè la, m pral moutre w jan fim Hollywood la menm. Kòmanse kenbe sa nan men. Gason e menm kenbe l. W ap kenbe l byen, ou konn wè l nan fim, fò w wè jan yo konn kenbe l nan fim. Paske w pa ka di m ou te nèg lari, epi pou w pa ka kenbe l, paske depi m ba w li mwen m dwe kenbe tou, m pa konn kilè w ap fè yon erè. Yo tande menm. Wè depi jodi an la, misye se pwofesè w e misye k pral moutre w vi lari an. Ou te ka konn fè lari, men vi pa nou an diferan men. Menm si m enpe fache vrèman vre, kanmenm m kontan wi paske m pa t abitye ansanm avèk bèl kay sa yo. Gade bèl kabann m mete m vrèman vre. M pa t abitye ansanm avèk bèl bagay sa yo. M ap tann lè l vini pou m mande l, pou m fè yon ti pale ansanm avè l, pou m mande l kote l jwenn bagay sa yo. Ou konn sa n fè nou menm? Yon moun rate nou, nou pran l. Depi yon moun vle, m te kapab di w pou nou pran yon moun pou li pou n fè kòb avè l, nou fè l. Yon moun gen yon dil, li vle n fè dil la avè l, nou fè l. E yon moun ou gen mwayen, w ap moute vit ou sou nou, nou vide w. Epi nou menm pou n viv, paske nou vin sou tè an pou n viv menm. Sa vle di, tout bagay sa w di a, e mwen ki pral fè yo? Ou p ap fè l pou kò w, w ap fè l a misye. E wè avè m depi yon nèg w ap travay avè m, m tou ame w. E w fè yon erè, m vide w atè. M t ap m wè w ap rale yon gwo souf, sa k pase? Non, pa gen anyen non. M gen fristrasyon de sa w ap di yo paske bagay sa yo m poko fè yo, m pa konn fè yo tou. Kòm m di w sa, e nan fim m konn wè bagay sa yo, bon, m pa konnen. Ban m di w, wè aktyèlman la m ap pale avè w la gen yon misyon ki an kou. E se ou ak misye ki pral fè l. Sa vle di nou gen apeprè yon 20 000 dola ameriken k ap negosye la, yon ti pitit nou pral pran nan men manman l pou n pote bay papa l. Paske fwaye a divize. Donk, e ou menm a misye ki pral fè kou a. Tande, pa gen pwoblèm bòs la. M ap pale a misye, m panse n ap ansanm. Epi sou paske lè m kontre avè w, m pa remake vizaj ou bon mwen e pa li k bon mwen. Ou konprann sa m di w la? M ap pale a misye epi pou nou konn kòman n ap jere bagay yo. Ki vizaj ou vle m ba w? E m di w sa, wè si w ale avè l pa bezwen rele m nan telefòn. Ou mèt fin panse sou sa aprè w a rele m. Non cheri, pa fè sa non. M ale, m ale kouzen. Kouzen, panse menm. Antouka, m ap rele w tande. Wi, kouzen, fòk m al avè l. Paske misye se moun tou, m pa ka kite l nan lari a, paske m te gentan pwomèt li sa. Ou konprann? De tout fason, m pa ta swete. Non, non, misye p ap fè nou wont, misye p ap fè nou wont. Paske fòk m ede li. Ou konprann, m te gentan pwomèt li sa. Ni pou tann dat li sòti la, li pa janm retounen. Mande m sa l ap regle deyò ou pa konnen. Ou twò strik. Ban m di w, enben lè w vin la men sa w ap fè, w ap met yon ti bout jip a soutyen vin ban m feeling. Se pa vre? Ok, pa gen pwoblèm. Epi ban m di w byen, w ap viv a madanm ou. Sa vle di wè sa m ba w la a, pa kite fanm nan wè l. Paske depi l wè l li pral fè bri nan tèt ou e lè w deyò a pou fè travay yo ou pral di w domine de fanm ou. E sitou wè nan baz nou si w potko gen fanm, nou t ap ba w fanm pou trip, nou pa t ap ba w fanm pou plase. Paske jan de misyon sa yo pa mande pou gen fanm pou plase. Non, ou oblije paske m te nan lari avè l lontan, l soufri avè m anpil. Nou pran anpil soufrans, anpil imilyasyon. So, si m ap rejwe dabò fòk m ka jwe de li tou. Menm si, bon, m pa bezwen di. Dakò, pa gen pwoblèm. Kouzen. Wi kouz. Ou pa bezwen fache non, ou pa bezwen fache, ou konnen mwen menm se yon moun kè nan menm ye, malgre tout sa k rive mwen ou konnen e m te pwomèt li m ap retire l nan lari an, ou konprann sa m vle di w la. Mèt chita wi. Kouzen. Wi kouz. M santi w pa kontan. Malgre sa k rive mwen, fòk nou fè byen wi frè m. Pa fèt bon non kouz mwen. Ya. Fòk nou fè byen paske m te gentan pwomèt li sa. Paske m te kwaze avè l nan lari an. Pafwa, timoun yo nan lari an, e si te gen dirijan oubyen te gen yon moun bon kè ki te pran timoun nan nan lari a, te chwazi ede timoun nan, gen de sa l vin devni demen l pa t ap devni l. Ou konprann? Malgre tout sa k rive mwen, mwen m chwazi pran li pou m ede l. Ou konprann? Efektivman, m ka eseye konprann ou, men ou konnen kouz. Souvan, fòk ou imen. nan lavi. Men gon seri de moun ou rankontre nan lari tou. M p ap ba w manti. Ou pa konn kiyès yo ye, ki konpòteman yo. E si tout fwa ke nou sòti anndan kay la gen mwayen wi. M vle pale w de lajan tou. Ou pa konn mès misye. M pa vle pou misye pran kòb anndan mezon an non. Ok. Men pa gen cho non menn. Donk, ou gen apremidi an la avè misye pou ap vire pou misye ba w vi lari an kòman l ye. Epi tou misye, ou mèt bay misye kontak mwen ok. Depi jodi a n fè yon sèl. Donk misyon ke n te gen avèk dam nan, n ap kòmanse misyon an semèn k ap vini la. Enben bòs, pa gen cho non. Enben la, ou mèt lage pye w wi menn. An danje bòs la. Yeah. Epi ou mèt rantre sak nan men w lan menn. Antouka, wè misye ap kale kò l ap fè makak. Humm. Bon. Eskize m wi, m pa konn si m ka di yon ti bagay. Ou ka pale, ou ka pale. Oh, ou lib pou pale. Sa w di a m pa kont li non, paske ou pa konnen m vrèman. Paske gen anpil timoun m wè nan lari a vrèman, dwèt yo long. Ou pa konnen m se sa k fè w di sa. M p ap ba w manti, m ta swete ou pran pitye pou mwen, m fè yon pakèt tan nan lari ansanm avèk rad sa yo sou mwen. E m ka di w, yon fwa konsa m benyen. E pafwa tou, pandan m nan lari a tou, si m jwenn yon bagay yon moun fin jete tou, se li m pran pou m manje, pou m kale. Alò m ta swete w rantre nan pitye pou mwen. E ou mèt fè m kredi, aksepte m anndan si tout fwa m fè yon reyaksyon k pa bon. E alò e pa paske m konnen m pral fè l non, men pa rapò de konpòtman m tou, m ba w garanti, nenpòt erè m ta fè ou mèt mete m deyò a. Paske chak fwa m ap poze tèt mwen kesyon, m pa konnen kisa m fè. Èske se gran paran yo ki te fè yon bagay m ap peye? Chak fwa m ap di sa, pou se mwen menm ki twouve m nan yon sitiyasyon konsa. Pase w. Kòman? Bon cheri, dat sa ou sòti, kisa w t ap regle konsa? Cheri, m te di w yon bagay m al regle, sa k pase w la? Men dat sa ou mete m chita ou pa janm retounen, sa k pase? Kisa w t al regle? M t al regle yon bagay bby, ou pa bezwen fè pale anpil pou sa dakò? Sa k pase? Ou te andan m wè w vin la. Enben, poutan dat sa m chita anndan m pa janm wè w m oblije vin chita la pou m wè kote w ap sòti. Bon, eskize m wi kouzen, m te kapab di w ou mèt ale mete w alèz. Kouzen, ou mèt rilaks. Ou konprann? Kè m pa kontan menm non kouz rezon li menm li ka bouke pale se jis pou konvenk nou andan mezon men ou pa konnen kiyès misye ye wè lap bay bèl pawòl. Ya m konprann kouzen m konnen. Sa toujou rive souvan wi sa fèt souvan moun nan bezwen entegre kèlkeswa nan yon enstitisyon ou di mwens nan yon mezon li ka toujou itilize bèl pawòl pou konvenk nou men M ta swete ke fòk ou pridan ou wè sa k te rive w. Ya, kouzen, m konnen w renmen m anpil. M konnen w pa ta renmen anyen mal rive m. Bon, mwen menm, e, pou konpòtman misye, li ke piga w jije moun. Lè w gade moun nan, ou gen dwa pran moun nan pou bon moun apre pi devan w wè moun nan pa yon bon moun. Ou pa gade lòm sou laparans. Ya, mwen menm, Bondye, m kwè Bondye, m ap fè byen an. Ou konprann sa m vle di w la? M ap fè byen an. Pase m pa renmen lè misye nan lari. Pase misye se moun tou menm jan ansanm avè nou. Ou konprann? Nenpòt sa k rive, sou kont ou kouz. Ya. Zanmi m ou mèt al benyen e m pral soti, m gen m soti e m ap vin avè rad pou ou tande. Ebyen ok, mèsi. Ou pa pèdi sa non. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Ou mèt fè la. Chanm ou bò isi, ou mèt fè la, retire rad sou ou benyen epi m ap pral dèyè rad pou ou. Dakò? Ok, dakò. Misye mete janti. Dakò. Epi, si je m pa t pete, se kòmsi m wè w te gen yon bagay ki gonfle devan w. Sa k pase? Ou ka esplike m kisa? M pa t konnen w te gen makoukou. Ou pa t konnen m te gen makoukou? Sa k pase konsa sa? Poukisa w di sa? Paske m wè yon bagay ki gonfle devan nan afè w, m pa konnen. Li pa anyen bebe. Li pa anyen. Genlè m ta wè ki mal ranje. Ban m wè. Kisa w ale la bebe?